Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de kilè epi tou ki kote w ap tande nou la, w ap gade sou ekran sa. Monchè, nou genyen madam Jean Louis. Madam Jean Louis se yon madam ki toujou ap vann twal nan lakou Grand Colline. Men rezon jodi a ki fè nou poste foto li, se paske nou konnen madam sa fè anpil, anpil, anpil bagay. Lè m di anpil bagay, ou ka konprann. Si w achte twal nan men l, li se kliyan w. Men gen anpil moun ki kapab gen lontan yo pa wè l, yo pa tande l, yo ka panse swa l mouri, men gras a Dye l toujou la. Li toujou ap vann twal nan mache Boden, nan mache Meyè. Chak lendi, chak jedi, chak madi, chak vandredi, li toujou mete l disponib pou l vann twal. Li esplike nou gen 40 ane depi l ap fè sa, depi apre l fin marye l ap fè sa. Ebyen, ret branche RDC, nou pral konnen anpil bagay l ap esplike nou de kòman sa ye, ki desepsyon l jwenn ladan l, e kisa sa itil li, ou konprann, nou pral konnen anpil bagay. Ret branche RDC. Non pa m se Claudy Chervil Cabastrès. M ale.